Salut tout le monde, se Loutchina Decius. Jodi a m pa ni pote ni yon vèsè pou nou, ni chante. Men youn nan bagay ke m remake, se ke la majeure partie du temps, nou beni ansanm avèk mizik ke atis evanjelik nou yo fè. E pafwa nou menm danse tou nan mizik atis nan sektè sekilye a. Men m souvan wè ke sou Instagram, sou TikTok, sou Facebook, atis sa yo gen anpil abone. Men lè w gade sou YouTube, pa gen anpil abone ke sa. Mwen vle di nou ke YouTube se youn nan mwayen ki pèmèt ke atis ke w renmen anpil la rantre ekonomikman. Donk lè w abone ansanm avèk li, se yon eritaj ke w kite pou li. Ebyen jodi a, m ap envite nou ale abone ansanm avèk atis ke w renmen anpil la sou YouTube. Ou kapab tag atis la nan kòmantè e fè l konnen ke w renmen l, men tou pwouve lanmou sa, al abone ansanm avèk li sou YouTube. Lè konsa w ap kite yon eritaj pou li, menm si yon jou l ta vin vyeyi l pa ka chante ankò, men sa ap toujou rete kòm yon eritaj ke ou menm ou te fè l kado. Se yon jès damou ke li ye. Ale abone ansanm avèk atis ke w renmen anpil la sou YouTube kounya la menm. M ap tann ou. Ale, al abone, al abone, al abone.